rive w deja w wè yon nèg epi w di m ap pran misye? Non, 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 mezanmi, sa pa depann de sa. Nèg yo pa fasil jan w panse a non, papa. E wi. Nèg yo pa fasil, di m plis non, di nou plis. Yo pa fasil konsa, ou pa ka leve maten w al ou di m plen entèl m feel like vini se. Gade w pa wè dan Indeska la, vin jwenn mwen. Non, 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 kòmsi ou gade yon moun, ou gade yon moun, ou di, misye atire m, misye. Tande, l ap toujou kòmanse konsa kanmenm. L ap toujou kòmanse konsa, paske moun ou pral avè l la, on lè, on fason, on jan, li ta atire w. Ou konprann? Se sa. Ou koze yon gason deja? Non, m poko janm fè sa. Ok. M pa konn poukisa m trè konplekse pa rapò a sa. M pa, genlè se yon bagay pou m travay sou li, pou m gen plis ouvèti sou sa. M poko gen, m toujou santi ke si m koze a nèg la, li p ap pran m oserye. Li p ap ban m valè m merite. Paske gason ayisyen gen sa pou defo. Se pa vre non. Wi, paske bagay la vin pa kòmsi. Wi, non m konprann sa w di a, paske sa rive nèg la, lefètke ou vin twò fasil pou li. Ou vin twò fasil, oubyen kounye a l ka vin panse se yon flannè l ye, ou konprann? E l ka fè w pase mizè. Men m pa janm retwouve m nan okazyon. Sa ka sèvi jouman tou. M pa janm retwouve m nan okazyon. Men sa pa vle di ke si m vle moun nan m p ap kreye kondisyon pou sa rive san m pa koze avè l. Wi, ou ka voye yon ti sinyal. Wi. Wi, pou fè, men fò l flannè, wi, pou l konnen ke se yon sinyal ou voye ba l ou di, vin jwenn mwen. Men si l pa flannè tou m vag. Ki stil nèg Darline renmen? Ki stil gason? Deja mwen renmen moun ki respektye. Yeah. Epi mwen renmen moun ki fòme, mwen renmen moun ki edike, m pa renmen moun vay ke vay. M pa vle moun fè m wont, pale nenpòt kijan, ou konprann, devan moun, ou konprann. E donk sa trè enpòtan pou mwen e pou m soti a yon gason ke nan sans sa a. Ou konprann? Fòk moun nan respekte moun. Pa mwen sèlman, pa jan w trete m sèlman, men m gade tou ki jan w trete lòt moun nan antouraj ou. Mwen renmen moun ki imen, ki gen kè, ki, ou konprann, ki sansib. E donk, m ap bay palmarès, men lè y ap vin sou mwen, y ap vin pran pòz yo. M ap bay. Men ekout, Darline, ou gen 36 an. Sa rive w deja ou renmen yon gason ki pi ba laj pase w, ki anba? Sa rive m yon sèl fwa. Men m pa fin renmen sa non. Ok. M pa fin renmen sa paske m toujou twouve ke yo twò. Ki laj ou te gen? Ki laj ou te gen? Oh, m p ap di. 18 li te gen? Non, non. M pa tout sa non. M te genyen 5 an anplis. 6 an anplis li. Ok, ok. M te gen 6 an anplis li. E, donk, m pa, poukisa? Paske m toujou twouve ke gon matirite lè gason pa gen, li jere bagay la twò, li pa jere relasyon an byen. Non, men matirite a pa an fonksyon daj. Yo twò frajil. Ti mesye yo frajil lè yo twò jèn. Lè yo twò jèn, ok. Sa te rive w nan eksperyans sa? Yo twò sansib. Sa te rive w, ok. Wi. Donk, ki barèm? Y a mouri sou kont ou, y a tonbe kriye nan men w, m pa ka pran dram. Suye zye, etc. Non, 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 non. Men, Darline rive nan tèt 40 lan, 50 pou... An? Sa rive w deja w renmen yon gason ki ba w 10 an? Wi. Ki ba w 10 an? Sa rive m. Ok, yon papa, non. Non. Sa rele, kòman yon papa? Non, pa. Kòman yon moun ki gen 10 an plis yon papa, li pa papa monchè. Oh, yon moun ka gen 10 an plis ou. Ou poko renmen yon papa? Bon, depi moun nan pa ka papa m, li pa ka papa. Li pa papa. Bon, papa w deja papa w. Se papa w ki papa w. Non, men si li pa ka papa m, li pa papa. Ekout, menm lè yon moun 100 tan, li pa ka papa w. Paske papa w, papa w deja. Men m pi renmen lè yo, m pi renmen lè yo pi gran pase m. Ok. M pi renmen sa. Paske gon matirite moun nan genyen, li jere relasyon an mye. Ou konprann? Li gon rekil pa rapò a. E anplis, li trè enpòtan pou metye ke m ap fè a. Si moun nan twò anmèdan, twò sansib, twò jalou, twò posesif, li difisil pou m jere. Wi, paske se atis, se fò w gen le chan lib. Egzak. Bon, pa di le chan lib non, m pa renmen mo sa. Non, le chan lib sur le plan artistique. Non, gon sètèn libète fò moun nan ba ou, fò l ka aprann rete aleka pou l kite w evolye. Ou konprann? Paske Moun yo pa renmen sa pou w santi w gon moun k ap toufe w, k ap peze w la. Les gens n'aiment pas ça trop. A ki laj ou premye al nan ti gason? Nan ki sans? Fè sèks? Wi. Wouch, si m di w w pap kwè m. A ki laj? A, pa gen moun k ap vle kwè bagay sa. Si non, di nou. M te gen mennaj, m te gen mennaj, m te gen mennaj depi 13 an. Ok. 13 an, 14 an, men m pa janm te ale nan, m pa janm te pase a lakt, paske m te toujou pran ti rekil, m t ap tann le prince charmant. M te nan inivèsite, m pa t gen, m pa t ko nan vrèman fè, non, alò m te fè ti bagay leje yo, men m pa janm te ale vrèman. Nou lè w di ti bagay leje yo, tankou. Wi. Wi, nou ka di sa konsa. Men mwen vrèman genyen premye relasyon mwen, m kwè m te genyen 21 an. Ok, lè w antre nan bagay lou. Wi. E zam move. Wi. Ok, e jiska prezan moun sa l toujou la, nou konn. Li la wi, men nou pa ansanm ankò. Ok, lè nou wè, paske yo konn di lè... Non monchè, pa gen bagay konsa. Kite, kite nèt. M pa nan bagay sa. Ok. M pa konsa. M pa tounen, m pa pral nan, kòmsi mennaj pa, moun pa, kòman yo di bagay la? Yo gon jan yo di wi. Moun pa janm kite, mennaj pa janm kite. Wi, non, sitou lè kòmsi se nèg la ki pran vijinite w. Kòmsi gon anpriz ke l gen sou ou. Pa gen bagay konsa. M pa ladan. M pa jwe, m pa jwe ak sa. M pa jwe avèk bagay sa yo. Ou konprann? Paske, e, an menm tan tou, ou ka blese moun, moun ka blese w, m pa, m pa, dayè m pa yon moun ki ka ale nan bagay sex friend, m pa ka ladan mwen menm. Paske, non. Non, paske pou mwen, lanmou, m pa konnen, si m pa renmen yon moun, m pa pral nan relasyon avè w. Ou konprann sa m di w? Si m pa gon angaj, yon bagay kèlkonk ki angaje m, pa vle di m pral marye avè w non, pa refiyanse non. Men nou gon Fòk gon koneksyon. Egzak, gon vibrasyon, gon koneksyon, gon angajman kèlkonk ki pou genyen, paske e bon machandiz, e bon bagay m ap mache vann. Ou ba yon nèg FKD deja? E, kòmsi yon grenn fwa m sove? Wi. Non. Oubyen sa w te panse a, se pa t sa, oubyen w twonpe w, se te ilizyon. Wi, m fè sa deja. Wi. Epi w ale. Ekri tèks, sa pa mele w, se te, men sa k te fè sa. Sa w te panse pa t sa, ou te twonpe w, oubyen w te vle sa, oubyen w te bay tèt ou yon defi, oubyen. Non, paske mwen pa la vle vin twòp pou mwen, e ke m pa t prè pou sa. M sove. Ou sove, bon bagay.